Pwogrè ladan li. Ki rezon ki gen pou yon jèn tankou w ta gen yon relasyon ki stab e inik? Bon, ou vle di ki sa l ap pote pou li oubyen? Bon, ebyen sensèman w ap anpè menm jan avè m paske m p ap ba w manti, m p ap ba w manti Guy Wewe, m anpè paske gen de fanm, m p ap ba w manti, gen de fanm, gen nèg ki pa entèlijan vre. Gen de fanm ou oblije nan rakonte. Nan bay manti tou. E l pral depann ankò de ki tip de fanm. Èske yon nèg ka gen de fanm tankou madan marye? Ou tankou mwen menm ki se yon nèg ki pa renmen pwoblèm. Mwen menm, lè m di w m pa renmen pwoblèm, se pa paske m pa ka afwonte pwoblèm non. Se paske m toujou ap chache solisyon pou tout bagay. But m pa renmen pou yon bagay ap ting ting mwen tankou pwoblèm. M pa bezwen anpil pwoblèm mwen menm. Ou konprann? Sètadi ke si m ap gen yon pwoblèm, e sa k pou ban mwen. M pa bezwen yon lòt ban mwen. M pa bezwen de konsa. Waw! M sensè ansanm avèk ou paske kisa l ye? On bagay anpil moun pa konprann, pa gen anyen k fèt san rezon. Ou konprann? E tout moun k ap viv gen yon limit. Gen yon limit de pasyans ke yo ka genyen, gen yon limit de sipò ke yo ka bay yon moun. Ou konprann? Donk se sa k fè m di w talè an, menm ansanm avèk madanm mari m, m santi nou rankontre nan bon moman. Paske ou wè nan moman sa m ye ansanm avèk li an, e kòmsi m santi m ka bay tout sa m ye nèt pou sa m genyen jodi an. E lefètke m santi m konsa jodi an, m toujou ap di l, yo, m vle ou toujou rete jan w ye a. M ta renmen, e m toujou priye sou sa pou toujou rete jan w ye a. Mwen menm, m konn kiyès m ye deja. Ou konprann? Sa nou genyen n ap pataje a se menm ansanm avè w li ye, n ap avanse konsa. Epi, e konsa menm, poukisa w pral chache pwoblèm met nan kò w? Kèlkepa, m konkli ke. Ok. Ban m monchè, m gon bagay m pral di w. Èske w konnen depi lè m rankontre ansanm avèk ou, ou fè yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt bann bagay ke m pa vle k janm chanje nan lavi m ankò. And si se priye pou m priye chak jou pou yo pa janm chanje, m ap kontinye fè sa. Because I love you so much. Waww! Èske w tande? Blondedy? Ok, sa m ka di w? M renmen w anpil, ou konn sa deja. M renmen moun ke m ye lè m avè w lan tou. Ou fè m santi m fòt. Ou fè m santi m entèlijan. Ou fè m santi. It's alright. Ou fè m santi ke m son moun ki travay anpil paske toutan ou toujou ap felisite m jan ke mwen travay. Mwen renmen jan ke ou atansyone, jan ke m pa bezwen pale pou konprann mwen. Tankou maten an, lè n ap sòti, n ap kouri pou n ale, m wè w ap antre yon kote, m pa konn kote ou prale, gade m gade m wè manje ou pral chache pou ban mwen anvan n ale. Ti detay yo, m renmen moun ke ou ye a, m renmen tout bagay ke ou genyen lakay ou so far. Me too. I just love you. I love you too. Vwala. Oh my God. Antouka. Ti fight. Mèsi guys, se te yon plezi. Antouka nou nan. Abòne ak chanèl la pou rete konekte ak nou. Yon like, yon kòmèt sou chak pwojè nou yo, se sèl fason ou ka ankouraje.